Te la, frè m nan te gentan di m sa. Wouch, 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 poko, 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 poko! Talè, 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 kiyès ki bay la konsa? Papa! Papa, leve papa! Papa! Papa, leve! Hein? Talè, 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 talè. Lage, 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 lage! Amwe! Amwe! Pa manyen, retire kò sou mwen, pa manyen, pa manyen, pa touche m. Pa touche m. Ban m, ban m sa, ban m yon sa. Tande, nan rete a, papa. Papa! Pa rele m! Mezanmi, misye papa. Hey! Pa m bay ti woz lan. Jezi papa. Hey! Se pa t chwa m, se reyalite m. Nan yon sosyete ki bliye m. Granmoun nan ban m di w yon pawòl. Pa pale avè m non, pa pale avè m, pa kòmanse pale avè m. Pa di m anyen la frè. Pa di m anyen. Silab ou pa serye twòp. Ou pa serye. Ou menm, ou menm, ou pa t ko ka granmoun. M kwè konn kote w jwenn grenn bab sa w k leve nan machwè w la, ou pa serye. Granmoun nan tande m non. Èske w konn sa m vin di w? Pa di m anyen, ou pa gen anyen pou di m. Ou pa ka fin di m konsa. Pou m, pou, si, gason m, lajan sa m ba w la, se lajan m al pran anba nan, anba nan kabann mwen wi. M pa travay pou li. On ti kochon m vann wi, on ti kochon m vann. Èske m pa travay pou lajan? Kisa w fè, kisa w fè, kisa w fè? Di m kisa w fè. Granmoun ban m di w. Di m kisa w fè. Afè w lage m nan moso tè anlè a la. M sekle moso tè a. Men misye ap pale m de tè. Se fanm m te mande w wi. Se fanm m te di pou te ban m wi. Fanm pou m te ba w? An sa di, sa di kòb ou te ban m nan pou de misyon li ye. Pou m sekle epi pou m pot fanm ba w. Aben, talè. Jounen, konbyen jounen vann kounya? Esplike m konbyen jounen vann kounya? Ban m di w. Kalma w granmoun. Ou genlè bwè kleren m pa konnen oubyen tafya, kòman bagay la rele. Ou janm bwè kleren nan bèk mwen? Èske ou janm bwè kleren nan bèk mwen? Ok, ban m di w. Nou rive? Wi, nou rive. M pral ba w. Non, nou poko rive, monchè. M pral ba w plan. Plan konba nou. Desann, desann, desann pou m ba w. Se nou pa lwen rive. M te gentan di w. Son, non, se bon, eskize m. Avanse la m ba w plan. Ou konn sa bagay la ye? M gon granmoun nan zòn bò isi a ki rele Pè Lolo. Granmoun sa tèlman bat kò l. M konnen ou menm kiyès ou ye. Pa okipe w, ou pa bezwen pè. A, nou pral fè kòb. Depi wè m di w. Ou pa konnen mwen? Kòb ou di m wi. Nou pral fè kòb monchè. Granmoun sa cho dè fanm. Ou deja konnen mwen menm depi e kòb, m ap lave l. Men m ap ba w plan. Ou konn vye granmoun andeyò a konn gen vye maji sou yo. Met may lè w rive. Mete w dous anba. M ap parèt m ap di granmoun. M pot, a, granmoun nan ou te pale avè m bay sa yo. M pot moun ou ba ou, ou gen moun ou, tout bagay pral byen pase. Monchè, avoye m kwaze yon kouzin mwen. Kounya e koujin, e pa kouzin non, e koujin. Tande, tande, li gen nèg wi. Men m ap fè fason pou l kite nèg la pou m pote. Ou pa bezwen fè sa ankò. Ou pa bezwen fè sa ankò alòkile, nèg tankou m, m gentan gon nèg serye. E pa vakabon tankou w. E pa sanzave tankou w. M gentan gon nèg la ki gen nèg nan nèg li. La k ap jere m on fanm. E fanm sa l ap ban m nan, se fanm ki gen fanm nan fanm li. Pase misye gentan moutre m foto a, sèl foto a l moutre m. Ou gentan wè son fanm. M santi m pa gen gason krèt nan mwen ankò. Gen gason ki konn abiye tankou fanm tou wi. Gen gason k abiye tankou fanm tou wi. Ou poko wè yo? M pa t ap ri non. Èske ou poko wè yo? Imaj fanm nan m gentan wè la wi. Ou wè imaj fanm nan? Sa k pou di se pa yon gason li ye? Kè misye ka vin ban m may mesye. Wè nan mond sa n ap viv la granmoun. Ou ka wè yon ti poul la, epoutan son ti kabrit li ye wi. Ou genlè pa konn sa. Men kounya la, kounya la, ban m di w yon bagay byen Silabi. Talè, ban m poze w yon kesyon. Ou ap vin mennen m yon kote, epi ou kite lakay la pou nou te pale, se lè ou prèske rive lakay moun ou an kounye a w ap vin di m konsa nou gon plan? Wi, poze w monchè, m konnen, m konn kòman bagay yo ye. Sa p ap deranje w. Bagay serye nou pral regle la. Ok, talè, e si m te di w m p ap kapab? A, bon m pa konnen, ou pa bezwen kòb. Pou m konn kòman bagay yo ye pou nou lòt bò a. M di w nou pral fè kòb. Ok, pale. M pale w deja de to a, m di w se yon granmoun ki rele Pè Lolo, l bat kò l. Ou konn granmoun andeyò sa yo? Chaje vye lajan, tè yo vann, tout bagay, vye zannimo. M pral mennen w, ou pral fè kòb. Pa bliye m di w, lè w rive, mete w sou sa, men pa livre kò w ba li. Pa mouye, kouzin mwen w ye, m p ap lage w nan bagay. A, w ap mete w serye baz. Wè, nou pral soti a gwo lo, pa bliye lajan, 50 50. Bon, m pa gen pwoblèm, ou mèt pran 55, ban m 45. Ah, kounye a w ap pale. Ban m 45. Epi tou, ou di konsa se yon taktik nou pral mennen pou nou genyen kòb la. Men ou poko di m kòman m pral reyaji, kisa m pral fè, èske m ap renmen ansanm avèk li tout bon ou pa. Ah, ou ki pa renmen tout bon sa. M yon granmoun nèg la, m ap pale de vye tè. Pa gen gran pitit ki pi gran pase w wi. Jenn fanm li bezwen. Ban m mande w bezwen. Bon, depi yo nan laj sa yo. Talè, talè, talè. Ok, e si m tonbe damou? Bon granmoun yo tonbe, tonbe damou. Konnen w al viv andeyò nan rache sa. Vin fè san m santi lafimen la. Si w vle, ay cho wi. Si w vin santi lafimen la, ou ka tou rete. Bon, ou konnen m renmen kòb la, ou pa konnen m ka tou rete? Baz, depi w vini ba l yon fo pawòl, m pa konn sa w pral fè pou pran lajan sou li. Ok, ann ale, di m, di m, di m sa n ap fè, di m tout. M di w depi w rive, w ap mete w dous. Ou pa konn taktik yo ou menm. Sa w ban m la? M gentan eksplike w, m di w mete w dous. Ou konprann? Met may, se kòb la ou bezwen pran. Itilize tout may. E l fou de fanm. Li fou, lanmède zòrèy mwen, bagay sa yo. Li bezwen fanm, li bezwen fanm. Ou konnen moun la vin wè fanmi yo la, li toujou wè m bagay, l ap pale m de bèl ti fanm lavil. Moun pa jwenn tankou yo. Bagay la vini la, yo n ap jwenn kabrit, n ap jwenn tout jaden yo epi yo sou kontwòl nou. E sa se nou bezwen. An, ou bezwen pou yo sou kontwòl ou tou? Epi nou pa bezwen manje, nou pa bezwen pou bwote bagay pou n bwote pou n manje, pou n bwè. Lè m fin bo, pa fè erè non. Depi m rive, m ap di granmoun, m lage l nan men w tou pare. Ou tande? M ap di l tou pare. Lè di fanm, mete w dous la, souri ba li, ba tout plezi w konnen. Wi, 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 kote nou prèske rive. Granmoun sa leve gen fo dan. Osinon l pa gen dan. Non, li gen bon dan, li gen bon dan. Men granmoun, yo pa bose yo fasil, men gen bon dan. Manje byen. Yon bagay byen silabi. Ou wè mwen menm alòkile w ap gade la? M pa janm, m pa janm kòmsi achte sa, pran sa nana pou sangwen non. E pa fòt ou, paske ou pa gen telefòn. E pa konsa ou di bagay la non, m bliye kòman ou di bagay la. Wè si w te gen telefòn, sa m ap di w ou t ap konprann yo. A kòb w mache ti bay sa granmoun, pase m p ap remèt ou. Ou pa wè. Kòm ou di m kite. Ou pa wè. Ou pa wè kounya kòb kochon m nan, kòb kochon m nan m redi pase mizè m achte a. Ou pa wè kounya m vann kochon an, ou pa wè kounya se sal fwa nou achte avè l. Ban m montre w granmoun, wè la, wè, wè lè w moute sou bagay sa. M pral montre w wi. Tann, pa manyen granmoun, wè la. Èske ou wè se yon fanm sa ye? Se yon gason k abiye konsa. Se yon gason k abiye konsa, e sa m ap di w lan. Nèg la ka pran foto gason, li met bagay sou li, rad fanm sou li. Sa gen moun da wi. Ah, ou pa di m, ou di m bay vag, non. E kouzin mwen an wi. Ou te di m bay vag. Non, non monchè, non monchè. M ap jere w ankò wi. Non monchè, mwen menm si labi mwen menm pa nan dosye sa. M ap jere w ankò monchè. M ap kenbe kòb ou. Ou pa bezwen enkyete w non, e Lolo ka vòlè wi. Ah, m konnen se Lolo. M gon lòt ti kochon ankò, m ap vann li ankò wi. Vann li lè w ban m kòb la epi n a pale de sa ankò. Ah, ou egoyis. Non. Ou egoyis. Se ou menm ki retire m nan dosye a. Ou egoyis. Ou menm ki retire m nan dosye a. Talè. Oh. Ou gen vizitè. Hey! Avanse, avanse, avanse. M pa t di w. Men granm nan gen vizitè. Èske m pa t di w? Li se nan kouzin mwen an wi. Men mesye, mesye Kwelby, tann mwen la, mesye Kwelby. Tann mwen la. Mwen al lakay ou frè. M mèt ale. Al lakay ou papa. Pa bliye kondisyon nou. Al lakay ou. Pa bliye kondisyon nou. Mwen ale. Sèman, m pa pwomèt ou kòb ankò. Se sa w di. Ou mèt ale m di w. M prale men. Mwen vin mwen pèdè, pèdè. Se pa k chwa m, se reyalite m. Nan yon sosyete ki bliye m. Nou leve bonè, dòmi ta grangou reveye. Travay ra, lavi chè, rèv yo bloke nèt. Timoun grandi twò vit nan mizè. Pandan lòt ap ri dèyè mi an beton ak vè. Yo di fè efò, men chemen an fèmen. Lalwa pou pòv, jistis pou moun ki gen mwayen. Menm lè nou pale, pèsonn pa tande vwa nou. Se silans ki reponn lè nou mande chans. Andeyò. Se la yo mete n sou kote. Andeyò. Sosyete a vire do ba nou. Men nou se moun, nou gen diyite. Yon jou verite a va leve vwa li. Jenès pèdi san gid, san avni klè. Anpil talan mouri san. Depi maten lòt la di m vin tann li la. Depi, m pa ka nan fòm bagay sa yo. M pa ka nan fòm bagay sa yo. Genlè m ap oblije al, m ap oblije ale la, m ap oblije ale lavil la. Ay te gon ti fanm ki te gentan di m li renmen m lavil la, m ap oblije al dèyè l pito. Se sa, se kòmsi m wè se nan esklav m ye. Ki bagay sa? Ane sa a chanje, bagay sa yo, bagay 90. Bagay granmoun, ansyen granmoun. Nan veye fanm, veye. E sa k pi rèd la, lòt la kanpe l di w pou m gen pitit fi l la fò m dakò travay. Epi m al nan jaden nan m travay pou li, chak m vin kote l m pa wè l. Kounye a la se pitit li m ap oblije bay nouvèl pote pou li. E lòt la menm nan m di l men ki plan pou l fè, se pou l di, hein, se pou l di l pral al nan rivyè a pou nou ka kwaze. Kote l? E ke l ap tchanmse. Prèske m prèske al ale. Depi talè a wi, depi talè a li di m, li di m l ap vini. L ap vini. Kote l ye toujou? Se poutèt rezon sa k fè, mwen te gen ti fanm nan ki te rele, ki rele Mana. Si se ti fanm sa m te ansanm avè, tout bagay sa yo pa t ap fèt. M kite Mana, m kite Mana kounye a la, men nan kisa m tonbe? M tonbe nan yonn kounye a la. Granmoun li pa vle kite l sòti, li pa ka sòti. Li pa ka vin kote m, m pa ka wè l, e granmoun li fè m konnen ankò pou m wè l, pou m renmen avèk yonn nan yo, se travay pou m travay. E m kòmanse travay, m poko ka jwenn randman. Maestro! Vini, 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 vini. Mwen. Pa nèg k ap ba w manti. Pa nèg k ap ba w manti menm. Vini. Sa se, ou konn bagay yo deja. M te gentan pale w. Kouz. Men pè Lolo. Men pè Lolo. An sa w genyen? Salye l non pè Lolo. Oh, ou pa salye l pè Lolo. Ba l lanmen pou mwen. Bon, bon, bon sa ap di konsa, ou konnen m pa renmen moun ban m lanmen. Bon, di la! Degaje w, degaje w gason m, degaje w. Ah! Non mwen bon granmoun. Ou te bon? Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Ou te bon? Ou te bon? Fè l fè yon ti deplase. Hein? Kouz, tann mwen la. Fon ti avanse. Mwen tann kouz lan la. M pa vle w cheri. Fon ti avanse lòt bò la. Byen, byen. Fò w jere, fò w jere. Fò w jere. Kouz m ap vini. Fò w jere, bagay sa. Piga, piga, piga w nan di. Pa okipe w monchè. Nan di. Bagay, m te di w m ap jere. Bagay serye. Byen. Mache ou menm sa epi w ap bay la ou pè retire kò w. Talè, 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 talè. Ok, ok. Se depi devan m wè l, m wè l. Chèche nan men. Sa, wè sa. Sa sa ye? Peye, peye pou mete gaz. Ah. Granmoun monchè, oh, sa sa ye granmoun? Non monchè. Kòb pou bay monchè. Yon fanm ki mare kòb ameriken w ap ban m koulè la, bon menm si te kont koulè la sa. Yon fanm ki bay kòb ameriken. M ap ba w tout, m ap ba w tout, m ap ba w tout. Men. E fanm w mennen ba w la? Fanm w mennen ba w. E fanm w mennen ba ou? Sa nou? Ou pa nan koz ankò. Ou fè m sote. Mesye, mesye kenbe si la. Bon, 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 bon. Ou wè la? M prale kite l. Ou al kite l nan men m? M prale kite l. Pa pale fò. M ap vin dèyè pita. Regle tout afè w. Fò m nan men w, fò m nan men w gason m. Ou konn nimewo m. Ou bwè, ou bwè, ou bwè la? Bon. Mete w prè. Lè w ale, lè w ale, ou konn sa w fè mwen? Pote yon ti pwa pou mwen. Pwa? Non, monchè, bay, se pa gen pi bon bagay, ki bay pwa sa? Pa gen pi bon bagay, monchè. Ou pa gen ti bwa kochon, bwa kochon. Bande ti bagay tranpe w. M gen bwa kochon. Granmoun ou ye. Se bay, tande? M ap bay, tande? Tout bagay. Ey, pita. Bon kòb pou ban m. Wi, wi. Bon kòb. Avanse non, demwazèl. Sè m, m p ap ka kontinye jwèt la non, paske m gen pou m pote telefòn nan ale. Lòt jou lè m te ale a, mesye a pa t la, kounye a li di m se jodi a pou m ka pote telefòn nan bay. Ou pa t janm pote telefòn sa ale toujou, Roselande? Non sè m, ou konnen lè m t ay lavèy, li te di pou m te pote l bay. Epi lè m rive, m pa jwenn li lòt bò a. Epi li rele m, li di m konsa sa k fè li pa t ka vini, li te gen yon bagay li t ap fè. E kounya li di m konsa pou m pote y bay. Enben moun sa gen 2 telefòn. Enben ok. Wi 2 telefòn li genyen wi. On bon fanm, li ka ban m on travay menm wi. Enben li pi bon wi na eseye ede papa nou ansanm avèk kèk bagay menm si papa nou pa malere men. N ap ede l kanmenm. Wi. Enben ale non sè m. Enben oke sè m, pa gen pwoblèm. M ap vini wi. Oke cheri. M ap vini kounya, piga w di papa m te soti. Paske se sèlman se pote m ap pote telefòn nan ale, apre sa pou m tounen la ankò sè m. Ou tande? Enben oke sè m. Silvouplè sè m. M pa ka nan bagay, m pa ka nan bagay sila. Cheri. Ey, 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 ey! Cheri, m pa avanse sou mwen. Wi, cheri, pa avanse, pa avanse. Tande, tande, tande. Pela, pela. Silvouplè, cheri, m padone m. Se m nan t ap jwe ansanm avè m kounye a, m pa te ka kite l konsa, cheri m. Fò m te karese l pou li te ka kite m soti, pou li pa di papa m sa, cheri m. Cheri m, silvouplè, cheri m, padone m. Cheri m, padone m, silvouplè, cheri m. Wè, cheri m, m ap mete ajenou nan pye w, cheri m, pou padone m. Cheri m, sèl ou m genyen, wi, cheri m. Cheri m, silvouplè, padone m, cheri m. Ou konnen ou se bebe m. Ou pap kite m pale? Ou se tout m, cheri m. Talè, ou pap kite m pale? Ou ap kite m pale oubyen ou pap kite m pale? Wi, cheri m, ou mèt pale, cheri m. Ou konn sa k pase? Mwen avèk ou, nou poko renmen. Sa vle di ke, sans m wè l la, se kòmsi mwen menm se chen m ap fè nan pye w. Kòman sa, cheri m? Si mwen avèk ou nou te renmen, nou te gen sa k rele lanmourez antre nou de a, Romero, bagay Romero t avèk Juliette la, e pa konsa w t ap ye avè m. Si tout fwa depi maten, depi nan 2 zè, ou di w ap vini, men solèy kouche, men kounye a la li gentan fè 5 è. Dja pa gen solèy ankò, wè jan tanperati a ye, tanperati a nwa. Sa vle di la, li alanjelis la, li alanjelis. E ou konnen se andeyò m ye, andeyò nou ye, gen lougawou. Lè sa a, se pa lè pou m nan lari. Talè ou pral tande la, e zingbe, ma dekole, zingzing, ma dekole, zingbe, ma dekole, tim pran, ma dekole, sim pran, ma dekole, zigza, zigza, zigzani o, sim pran, ma dekole, zigzani o, sim pran, ma dekole, epi gade, gade, se sa, se sa. E pa vwa danse nèt cheri an. Kounya la lè w gade, m pa la ankò. Louga, liga ou pran m. Cheri an, silvouplè cheri an, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay ki trè klè. Ou wè la ou sou sanksyon. Ou sou sanksyon. Oh cheri. Ou sou sanksyon, m ap ba w sanksyon pou lòd. Pou aprann konnen lè nèg ou ba w randevou, ou sipoze respekte randevou a. E ou sou sanksyon yon mwa. Cheri an! Pa rele m, ou sou sanksyon yon mwa. Pa rele m, ou sou sanksyon yon mwa. Ou sou sanksyon yon mwa, demen maten ou pa ka pati, ou pa ka vin mete m kanpe la, epi pou m vin kanpe la, m ap tann ou, m ap tann ou, ou leve, ou pati, ou al fè afè ou, ou kite m, men kilè kounya la, ou vin kote m. Bonswa. Ah, ou pa t gentan di m bonswa deja? Eskize. E, nou rele Lolo. Alèkile. Ah, ou pa t pè la, fanm nan te gentan di m kòman ou ye. Poko, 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 poko. Talè, m pral moutre w yon bagay. M pral moutre w yon bagay, m pral moutre w se mwen grandon nan zòn nan. Apre mwen nan zòn nan, pa gen moun ankò. Kanpe, kanpe konsa. Bay moutre w bagay. Wè, nèg sa w jwenn la, e kounya, e, wè la kounya la, ou mèt tou ouvè kò w nan zòn nan, wi. Ou ouvè kò w, se yon flannè w avè la, se yon nèg lajan, nèg a kòb. Ou wè m gon ti kochon, m vann yon ti kochon, m gentan gen 5 ti kochon k ap grandi ankò. Oh, e vre cheri? M gon ti bèf an. Pa di m tout peyi tè sa la m wè la se. Gade monchè! Wè sa? Sa se pou bwè dlo. Sa w panse m ka ede w kontwole l? Non, w pa bezwen ede m. Ah, sa w ap di konsa, e pa madanm ou ye? Ou gentan madanm mwen? Mwen m di w, avan menm kouzin m nan te gentan pale m de ou, m te gentan gen moun m voye bay kontwòl ou la wi. Ma chérie, pa fè sa. Non, poko, poko. Ok. Sa w fè konsa? Poko, poko, mwen m gen lontan, m gen lontan m pa, m gen lontan m pa jwenn fanm, fanm. Ah, fè kòmsi se jodi a menm w ap premye manyen fanm. Men sa, men, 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 men. Ou pa wè kòman moun sa sanble avè w bebe? Wi. A kèl mwen? Di m konbyen pitit ou gen? M gen 2 pitit fi. De pitit m gen. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m. Kounya la, yo pi gran pase m ou vin pi gran? Non, pa gen bagay konsa. Kounya la se ou k mètrès. Se ou k mètrès. Se ou k, w ap sere l pou mwen? Seri. Oh. Genlè kounya m resi jwenn yon bon fanm apre madanm mwen. Oh cheri, kès m pral fè pou ou? Kès! Mèni, se sa m toujou ap di. Paske m ap pale avèk Silabi. Silabi fè m konnen, on vòlè wi. Kiyès ki Silabi? On sila vòlè ki di l ta ban m on fanm. Gade cheri, ban m di w byen. Ou wè, tout bagay se mwen menm ki pral jere yo. M pa bezwen ni pitit, ni zanmi, ni vwazinaj. M pa bezwen moun vin ba w pawòl, vin sesi, ni vin mande w yon ti pra la. Paske tout bagay se sou kontwòl mwen pral ye. Paske se mwen k madanm ou, se mwen k pou ansanm avèk ou, se mwen k pou al nan jaden. Wi, wi. Wi, cheri. Enben sa n ap fè la? M pa renmen kanpe, kanpe. N ap antre, n ap tou antre. Ann nou antre. Ou gentan tou antre la, wi. Ah, pa fè sa. Ou pale twò fò. Wouch. Ou gentan sou antre. Mache, mache, mache. Mache, mache. Mache, mache. Hey. Eh! Mesye, m konnen m pa. Sa w fè toujou, e pa. Non, ou pa bezwen okipe w, kounya la sa m ap fè. M ap, m ap, m ap, m ap. Se pa t chwa m, se reyalite m. Nan yon sosyete ki bliye m.